je nou sou plas lan la. Ah, tu es pitit chalè. W ap pale de chalè. E kou w menm? Ah, ou gen espwa pran kanmenm? M pa gen espwa vre paske yo pa janm bay li. Ah, mwen m kenbe la tankou se fonn m ap fonn. Fonn sèlman, mwen menm pi mal ke balèn. Oh shit! Gade gen de toutrèl lòt bò a. Jan m wè mesye sa bouje kò l la, m pa ta kwè kote nou l ap vini non. Kote nou menm? N ap byen resevwa l tou. Bondye pa konn kiyès mwen ye. M ap voye anlè. Sa m ap fè? M ap pran sa k pi gra, sa k mèg la pral pran m twòp depans. Salut medam. M salye nou wi medam. Salut. Kijan nou reponn menm? A m pa vin nan bi pale anpil la. Jere nou. M gen renmen gen mennaj a mesye. Genlè pa konprann sa m vle di. Ou tande sa di la, li gen ren avèk men mesye. Nou genlè wè a kiyès n ap pale la? Nou pa wè non. An nou fè mwen? Wi nou fè w. Depi m wè l t ap parèt tankou zèl avyon m te konnen e la l ap vini. Gade l te gen lajan! Se ou menm ki fè m pèdi kòb sa a wi. Mwen e mwen menm ki fè w pèdi kòb la. Ou pa konnen lè mesye a te vin pale avè m la fò te silans. Fò t ka di m pa pale avè l konsa. E mwen pou ki te di w pa pale avè l, ou pa konnen de ou t ap sòti fò te fon tou byen fon te ou te mete yon wòch sou frekon lan. E mwen menm tou m byen regrèt lajan. Enben wa kite frekan.